Hi family, this video will be available on Haitian Creole and English. Okay guys, thank you. Video sa pral fèt an kreyòl e anglè. So guys, I'm making Haitian kalalou, okay? So we making okra. This is what we need to make the okra. Se tout sa nou bezwen pou nou fè yon ti kalalou. So mwen achte yon ti pye poul pou 2 dola. So yon ti legim byen ba pri, okay? So I buy the chicken feet for $2. I buy some pork ears, yon zòrèy kochon, goat meat, vyann kabrit, watercress, kreson. Se tout sa n ap bezwen pou nou fè ti kalalou a, like you guys saw on the picture. So $7 goat meat, 7 dola vyann kabrit, ok? So se yon ti manje ki pral koute nou ba pri e k ap gou, ok? So se konsa nou pral fè ti kalalou a. Gen lòt ti engredyan n ap genyen ki nan frijidè nou deja, men se tout sa nou achte. I have a okra video on my channel again. That's the last one we're gonna have. Mwen gen yon videyo kalalou deja sou chanèl la. So sa se dènye videyo kalalou n ap jwenn. So se tout sa. Kounye a nou pral netwaye ti vyann nou. We're going to clean the meat. So you guys know I already tell you on all my video how I clean my meat. Mwen toujou pale nou kòman mwen netwaye vyann. Some of Haitian might do it different, but me, I do it like this because I like to do it like that, and it's make my meat smell good, and I don't need to boil a water on the stove with all those stuff again. I just clean it with it and use the sink water to wash it, and that's it. Okay, and it's faster and it do the same result. So mwen pa pèdi tan al bouyi dlo apa avèk tout bagay sa yo, tankou pou ap mete pèsi, mete sitwon, tout bagay sa yo. Men lè w lave vyann ou avèk tout pèsi a, ou rache l lage ladan, ou rache yon ti piman, ou marine vyann ou, lave l avè l, li tire tout move sant. So ou pa bezwen al bouyi yon lòt dlo, ou ka menm itilize dlo senk la tou cho pou rense vyann nan e pou fini. Epi li fè menm rezilta. E si yon moun pa ta kwè m, al eseye sa, epi yon lòt lè tounen anba videyo m nan pou vin kòmante, fè m konnen èske w te apresye sa, èske w renmen l, èske l fè the same result, èske l fè menm bagay. So I clean my chicken feet. Some Haitian clean chicken feet different, but me, this is how I clean mine because I don't like to wasting time cutting the middle, taking all the stuff out. So I just doing it simple and it's good. I always do mine like that, so it's good. This is how I do it, okay guys? Se konsa mwen netwaye pye poul mwen. Gen Ayisyen ki ka fè l diferan, k ap pèdi tan e tire venn. Mwen m pa gen tan pou sa, mwen fè afè m konsa e li fè li gou. Paske si n ap imajine, pye poul se venn ki fè l. Lè w chita w pèdi retire tout venn sa, pa gen pye poul ankò, en. E mwen m renmen pye poul. Lè venn nan kwit, m renmen l tou. So, this is shrimp. Sa se kribich. So what happened in Haiti, we guys used to cook the shrimp like this with all the skin because it's different from here. But here, you have to take the skin off, peel it up off, because if you don't peel the shrimp, it's gonna be hard with the skin on it to eat it. So I always take my off. Yes guys, please subscribe to my channel and watch all the videos, silvouplè, fanmi m yo, zanmi m yo. Abòne ak chanèl la e gade tout videyo a. Se sèl fason sa nou ka sipòte m, bebe m yo. So mwen renmen retire po kribich yo, paske yo toujou di y ap rele anba dan moun lè w ap manje l pa menm jan Ayiti. Se sa k fè mwen fè l konsa. So si nou pa bezwen l konsa, nou kapab kite l. Men mwen menm, mwen toujou renmen etire l paske li p ap kraze nan chodyè w. Paske kribich isi yo ak kribich Ayiti yo pa menm jan. Se sa k fè m toujou etire l. So krab sa, m achte l, li pa t fre. So, e li gwo. Li pa t fre e li gwo, m te achte li, li te fè glas, kounye a mwen oblije etire po a. So, menm si m etire po a, mwen toujou pran ti ze yo apre. Mwen pije yon ti sitwon nan bòl, bokal la, epi m pran ze yo lage nan chodyè m. Men, ou menm si w pa vle, ou kapab fè l diferan, so it's okay. So what I do, is it all Haitian take the crab skin off? No, but I did. I take my off because I buy the crab frozen and it's not fresh. I wanna make sure it's okay. And I don't like it with the top on. I don't like it because the crab is too big. The one we have in Haiti, they don't look like that. They so hard. So I like to take it off. This is why I clean my crab different. So, and it's not gonna smash in your food. Si w rive nan pati sa w bliye abòne, please tou klike sou abòne an silvouplè bebe m yo. So if you're here on this part of the video, you forgot to subscribe, please subscribe now. And I love you guys for that. And please like too and leave a comment. Process, you see that crabs, I have to take that off. Why? Paske ti pwent la gate. So mwen oblije etire bout la, etire, paske li parèt lèd ladan, epi m ka ap fè manje a la, m se yon moun konsa, m gen dwa fè manje a la, epi lide m di m, lè m ap manje, lide m di m, krab sa w pa te tire, krab sa w pa te tire ti bout sa k pa bon an. Gen dwa te gen yon kèk ti bèt oubyen yon ti bagay anndan l, ou pral kwit anndan manje a la, epi l fè w pa ka manje l. So, pou rezon sa, mwen toujou etire yon bagay, si m wè l pa parèt byen nan je m, mwen etire l, paske pou l pa ban m move entansyon lè m ap manje ti manje m, paske m pèdi tan m pou m fè ti manje m, m bezwen alèz pou m manje ti manje m, ok? Ay, ok, guys. So, n ap wè kijan m netwaye tout bagay, epi mwen te mete l nan menm bòl la, mwen retire l ankò, paske m ap bezwen pou m marine vyann mwen an plis ke krab la, so mwen oblije lave krab la apa. So, like I always said, I use the sour orange or I use the bottle. So it doesn't matter what you use, you do the same thing. And like I always said, even you have the sweet one, use it. Okay, guys, so this is all I need to clean my meat: lemon juice, orange, the sour or the sweet, the parsley, the hot pepper to marinate it. Se tout sa yo nou itilize: pèsi, piman pike, ji sitwon, epi ji zoranj, epi nou marine l, nou brase l avè l. Epi, toutan w ap lave vyann ou, vyann ou ap ba w bon sant, santi bon. Se sa k fè mwen renmen fè l konsa, guys. E si w kòmanse fè l konsa, ou p ap janm kanpe. W ap di, wè, m te konn ap kritike ti dam nan k konn ap fè l sou YouTube la, pa m renmen fason sa. Epi lè w chonje ou renmen fason sa, tounen anba videyo a, vin ban m yon like, vin di ou renmen fason pa m nan, epi li rapid, nou pa pèdi tan. Espesyalman pou mwen menm ki gen 3 timoun, ki travay, mwen pa gen tan, e fò netwaye, fò fè tout bagay. Mwen toujou eseye fason ki fasil la pou mwen. Se sa k fè lè m fè manje, m pote l ba nou pou fason fasil la tou. So pou m ka bay ide, si nou vle ide sa, e si nou pa vle l tou, nou ka kontinye a ide nou vle a. Ok, guys? So se sa k fè mwen pote ti ide sa yo pou nou lè m fè ti manje, mwen poste pou m bay ide. So fason m fè l pou pi rapid. Especially if you born here and you're not living in Haiti, your mom was in Haiti, but she cooked different. And when you here, you never learn, you never do nothing. Now you wanna cook Haitian food, this is this channel for you guys, because I like to show. That's why I use my little English to explain to you guys, to show you guys I support you and I want you guys to watch my video to learn. Se mwen di, sa k fè mwen fè l konsa, mwen mete ti anglè mwen konnen ladan. E se paske gen timoun ki fèt isit e ki ta renmen fè manje ayisyen ki pa konn kòman pou yo fè l. E lè m fè videyo a konsa, m santi m sipòte yo, si yo pa konn yon bagay, epi m di l pou yo a. So fason sa ka fè yo konprann ni, paske m konnen nou konn tcheke, yo gen dwa tcheke sou YouTube pou yo wè kòman yo fè manje. So lè sa, lè yo tonbe sou chanèl la, m konnen n ap apresye sa. So si w tonbe sou chanèl la, pa bliye pou ban m yon like, pou abòne, pou subscribe, pou sipòte m. Paske lè w sipòte m nan, ou montre ou renmen manje ayisyen, ou sipòte manje ayisyen. Menm si ou pa renmen fason m fè l la, se manje ayisyen m ap fè, fò w sipòte m. Fò w ankouraje sè w. Lè nou youn nan yon pwoblèm, se nou tout ki nan pwoblèm nan. Fò nou sipòte youn lòt. Ou konprann? Paske imajine w, lè yon moun ap kritike Ayisyen, li pa di entèl pa ladan non, li di Ayisyen, e depi yo di Ayisyen, nou tout konsène. Ou konprann? Mwen pa gen, si ou al yon kote, epi moun nan ap pale Ayisyen mal, ou p ap santi w vekse? W ap santi w vekse. So se sa k fè, espesyalman pou moun k ap viv nan lòt peyi yo, pou moun k ap viv nan lòt peyi ki pa Ayiti yo. Se lè w al nan yon lòt peyi pou konn kòman bagay la ye, kòman ou santi w blese lè yon moun ap pale peyi w mal, lè yon moun ap pale Ayisyen mal, epi w santi w vekse. Poukisa? Paske se ou menm tou. Menm si se pa ou y ap pale mal la, ou menm ou pa fè l, men w santi w jennen, ou santi w vekse, poukisa? Paske w se yon Ayisyen. So guys, this is how I do it. Se konsa mwen fè l. Mwen lave vyann nan a dlo cho, a dlo frèt, epi mwen lave l a dlo cho. So I wash it with cold water and then I use hot water. So you don't need to boil your water. Okay guys? You guys gonna see this is how I do it on all my videos. I think I only have one video I boil it to show you guys. If you don't like that step, this is how you can do it. But me, I like to do this step because it's easy for me. And when I cook, I don't cook, I don't clean my meat and do everything the same day. Some of them I do that, but most of them I clean my meat and put it on my refrigerator to cook tomorrow or after the next day after. So, n ap wè gen de videyo, mwen kwit, mwen lave vyann nan, mwen pa fè manje a menm jou a. Mwen mete vyann nan nan frijidè m. Epi m gen dwa fè manje a demen oubyen aprè demen. Se konsa mwen fè l, espesyalman si w pa gen tan. So you see all those meat that I'm cleaning, I'm not gonna cook all of them because this is too much meat. And lè n ap fè ti legim, when we cook legume, so we like to add all those kind of meat, and then when you add all of them together, it become too much meat for the legume. So, lè w mete tout ti vyann sa yo ansanm, li vin twòp. Se sa k fè nou itilize yon ti kal nan sa, yon ti kal nan sa, rès la rete pou yon lòt legim. Ou just mete l nan frizè w, se konsa. So, if you here, ou fèk vini nan pwogram, ou pa ko konnen kisa pou fè, se konsa w ka fè l. Ou konprann? Pa kwit tout vyann nan pou w ap kwit li epi rès vyann nan rete pou w ap jete l. No! Kwit anpe ladan l epi mete rès la nan frizè w. Epi lè w ap fè legim ankò, kwit li. Paske lè w al nan mache a, lè pou jwenn yon ti kal sa, yon ti kal sa, li difisil. Se sa k fè ou oblije fè l konsa. Ou achte l nan mezi fason yo mete l la, epi lè w vini, ou separe l. Ou konprann? Se konsa, se sa k fè m tou netwaye tout. M pa mete l pou m ap remete l deyò ankò, pou m renetwaye l, pou m remete l anndan ankò. Se too much, se sa k fè mwen sèlman tou netwaye l anvan mwen fè l. Ok, guys, se konsa. So today, guys, I'm only cooking the legume, the kalalou or okra. Okay? For American people, we only cooking okra today. For Haitian, my people, we making kalalou. I don't know what the difference between gumbo and kalalou, but I think it's the same thing. So, mwen pa konnen ki diferans ki genyen ant kalalou avèk gambo. M pa konnen, men m kwè se menm bagay la. Maybe gambo a se li menm ki pi gwo, kalalou a e li menm ki pi piti. Si w konnen, w a fè m konnen. Men mwen menm, m kwè se sèl fason sa a ki genyen. So, nou pral fè ti legim nan sèlman. Mwen te gen diri nan frijidè, mwen te gen sos pwa nan frijidè deja. Se legim mwen pa genyen. Se sa k fè m pral fè yon ti legim jodi an pou nou ka manje a manje a. So, menm si w wè bòl la bèl, se pa paske mwen fè sos pwa a legim jodi a, men ou pral wè. And I like to add a lot of seasoning on my meat. So I taste it, I feel like I need a little bit more taste, so I add a little bit more seasoning. My seasoning, the one I made at home. So if you guys wanna know what was on the spoon I add to my meat, it's Haitian confit. So I make confit, I use it at home, but I don't show the gallon on the video because I think I have it on a video before and people saying just showing the amount you put, so I change. So mwen genyen konfi, konfi a, mwen fè, mwen mete nan vyann mwen. Gen de lè mwen prije sitwon tou, mwen montre nou fason sa tou ke nou kapab fè l. Men konfi a, mwen renmen fè l sitou lè m ap manje ti ze bouyi, m pran m vide ti dlo konfi ladan. Se sa k fè mwen fè konfi. Mwen renmen konfi. E konfi a, piman mèt pouri, se lè a l bon. Lè piman an fre ladan l, li pa bon non. E lè piman an pouri, l bon pitit. Lè w prije ti bagay sa sou tèt yon ti ze bouyi pou manje le maten, pa gen bagay bon konsa pitit. E si nou ta renmen fè yon bon konfi, mwen genyen videyo, mwen kapab fè yon videyo pou nou, kòman pou nou fè l. E li fasil, li pa pran anpil tan, se yon bagay rapido presto, e li pa gate. Nou konn sa k pi bon an, konfi pa gate. Li p ap gate, li p ap fè li mouch anyen, depi w fè l byen. Se sa k fè, si nou ta renmen konnen kòman pou nou fè l, olye pou n ap achte tabasko, pou n ap mete bagay sa yo nan ze nou lè n ap manje lòt bagay, mwen kapab fè yon videyo pou m montre nou, epi lè n ap bouyi ti ze nou, nou pral travay, nou gen dwa just mete l nan ze nou, epi nou manje. Espesyalman lè m off, mwen renmen fè ti sa. Gen de lè m fè manje, menm si nou wè m met piman, piman yo pa peze. Mwen konn gen moun pafwa ki konn mande m konfi, epi m lonje galon konfi a ba yo pou yo met konfi. So, n ap wè legim sa a toufe, se tan mwen sot travay. Sa vle di, lè m kwit manje a, mwen pa fè l menm jan w a wè. Kounye a m ap pran vyann nan mete, mwen pran vyann nan mwen lage ladan l pou m toufe l. So, a tout inifòm mwen sou mwen, m kouri toufe legim mwen, epi m ale tire rad sou mwen anvan lè timoun mwen rive, se konsa mwen fè l. So, mwen kapab fè manje, ou kapab fè manje. So, you can do it. If I do it, you can do it, guys. Okay? It's not difficult. And help you save some money, guys. If you guys don't do it like that, you're not gonna save nothing because it's hard to eat here, guys. And especially if you're eating out, si w ap manje deyò, li difisil pou sanble. Si se sa, ou p ap ka fè anyen, paske ou gen gadri pou peye, ou gen tout bagay pou fè. W ap wè lavi a vrèman difisil, espesyalman ti sa w ap travay la pa ka fè anyen. Se sa k fè menm si w wè m fatige, m fè ti manje m. M mete yo nan ti bòl piti, gen ladan yo m mete nan frijidè, nan frizè, ti bòl legim, ti bòl sos pwa, gen ladan yo m mete nan gwo. So se sa k fè, guys, you have to do it. You can do it. It's not difficult. If you listen to my video, si w tande videyo m yo, fè jan m di w la e w ap wè l ap ede w. E ou p ap wè manje ayisyen pran tan si w fè l konsa. Paske etan m vini an, m gentan tou fè yon legim. Imajine w. So, se konsa. Mwen pa mete son nan videyo sa a paske gen anpe ki t ap fè bri. Grann mwen te la, li t ap ban m story, etan m ap fè sa. So, se sa k fè mwen pa mete son yo. E pafwa, ou pa bezwen fè granmoun nan santi l jennen. Se yon granmoun 91 an, se pa jwèt, hein? Li t ap ban m ti story, ti istwa, so m te oblije ap tande. Nou konnen lè nou toufe legim nan nan gwo chodyè, when I do it on that big pan, so what happen? One side of the stove it's burning my pan. So I have to turn the pan around just to make sure it's not burning. Ok? Se konsa fò m vire chodyè a pou m mete, pou m fè yon fason ke l pa brile. So, menm si w wè m met 2 piman, li p ap pete. L ap jis gen sant piman an, men l p ap pete l. Paske mwen gen timoun piti, se yo menm ki manje manje a tou. Fò m fè atansyon. M pa ka fè l pou granmoun, epi granmoun ap manje manje a, timoun nan pa ka manje. Lè sa ou menm ou al achte Burger King, achte lòt bagay ba li. No! So I have to do it like that, guys. This is it. This is the nice sauce kalalou you guys ever made. And that was only cost like a $20. Look at that. That sauce kalalou, kalalou a lage. The okra sauce is beautiful. Beautiful. Oh my God, it's nice. Rice. My brother said, "Why you have three spoon of rice in there?" I said, "'Cause I love rice." Yeah. I love you guys. Mwen renmen nou. Bye. Ciao. Mwah.